Byen, ou la, se sa w piki a, papa. Monchè, mwen menm tou patnè. E ou menm menm, e ou menm menm. Si fè m byen, nèg. Monchè, m gen madanm mwen, m ap mennen madanm mwen, mesye. Ou mennen madanm ou? M ap mennen madanm mwen, monchè, m ap fè mil. Mwen sove. Mwen pa gen madanm, frè, men m gon ti sè, m ap mennen. Monchè, mwen sove, gade, tande. M ap mennen ti sè m nan pran. Mwen menm, m gen senk pitit, m gen madanm mwen. Konbyen kòb m ap fè la? Monchè, ou gon bon ti bagay, wi. Oh, mesye, mwen non, m te gon ti kouzen m tou. M ap pale ak kouzen m nan, m ap fè 1500. Oh, m bay ti pitit vwazin nan. Sa k ap fèt? A gen la piti. Ah, m anfòm wi, la devan la m soti la, m wè se de nèg ap pale, yo sot pran piki kowona a, yo peye yo. Nèg yo gen lajan menm. Nèg yo gen anpil lajan, m tande. Bon, gen youn nan nèg yo ki di li pral fè madanm li pran piki a pou gen 1000 goud. Laklèt, a 500 goud li ye wi menn. 500 goud, 500 goud. Laklèt, 500 goud wi. 500 goud. Men sa w ap fè. Depi nèg yo ap vini, w ap pran pòz ou malad, ou tande? Pran pòz ou malad, epi sa m ap jere sa, ou tande? Pran pòz ou malad. Ou wè sa m di w la wi? N ap pran kòb la, n ap pran kòb la. Ok, bon, n ap brase nèg yo monchè. Ou tande? Pran pòz ou malad. Sa w gen piti menn? Yo, sa w gen menn? Yo, sa misye gen? Sa misye gen? Monchè, depi maten misye konsa, depi misye pran piki a, misye konsa wi nèg. Piki sa? Sa? Piki kowona. Ou tande piki kowona, depi maten misye konsa wi menn. Piki kowona? Wi. Paske m tande depi yon moun pran lajan piki sa, ou manje ou pa ka pa konsa menm. Ou mouri. Kisa? Depi ou manje lajan piki a, w ap mouri. Depi ou manje, w ap mouri. Depi ou manje, w ap mouri.